Bonjou, bonswa mes amours, kòman nou ye? M espere nou anfòm avèk Jezi. Jodi a mwen pote yon lòt ti videyo pou nou. Kisa li ye? Idantifye pou ki rezon li nan vi w. Jis avan mwen kòmanse, m ap pran yon ti tan pou m salye chak grenn moun ki sou chanèl la, ki toujou la pou mwen, ki toujou abòne, ki toujou pataje, ki toujou kite yon kòmantè e ki toujou e ban mwen yon konpliman ki ban m plis fòs pou m pote plis travay, ki ban m plis fòs pou m pa dekouraje. Jodi a mwen tounen avèk yon lòt nouvèl videyo. Mes amours, m ap mande nou ede m pataje videyo yo. Ede m, ede m pataje yo, Bondye ap remèt nou sa. Paske travay la pa ka fèt pou kò m. Se youn ede lòt epi n ap avanse. Ann ale ansanm avèk mwen, ban m ankourajman pi plis, epi n ap wè kòman n ap jwenn ti videyo nou lit lit. Ban m ankourajman. Ou menm ki te konn ankouraje m, ankouraje m plis. Ou menm ki pa t konn ankouraje m, ede m pataje videyo yo a chak grenn moun e ou rekonèt. Petèt y ap jwenn yon bagay nan sa m di yo. E m sur yo ka jwenn yon bagay nan chak sa m di yo. Tankou m te di, idantifye pou ki rezon li nan vi w. Gen moun ki di ke li renmen w, epi lanmou pa janm, janm, janm okouran de sa l ap di a. Gen moun ki antre nan vi w, se pa renmen li renmen w vre. Nou konn sa? Li s on moun, li renmen w, li renmen jan w renmen l lan. Li renmen fason ou trete l la. Men se pa renmen li renmen w. Li renmen vid ou konble lakay li a. Li renmen lè w fè l bliye pwoblèm li yo. E li renmen abitid ke ou ba li yo, ke li pa jwenn yon lòt kote. Se pou sa li renmen w. Si moun nan gen pwoblèm li, ou fè l bliye l. Se fason sa li renmen, men li pa renmen w tout bon vre. Se yon konsèy. Ou menm ki te renmen videyo a, pa neglije like, abòne, pataje epi kòmante l. Bizou!